Videyo sa m ap prezante nou la, m pral montre nou kòman nou kapab telechaje mizik oubyen videyo sou iPhone nou. Yo toujou di iPhone konplike, e poutan manti, ou konprann. Sa ka rive ke moun pa ka voye aplikasyon ba nou, aplikasyon Android ki bay aksè sa, men iPhone bay aksè ni pou moun voye mizik ba ou, oubyen videyo, oubyen imaj. Nan pwochen videyo m ap vin avè a, m pral montre nou kòman ke nou kapab fè yon moun ki gen Android voye mizik ba nou sou iPhone nou. Ok, m pral prezante nou ti aplikasyon an la. Ok, ou prale sou App Store. Ok, li te gentan la, w ap make Fox FM. Nou wè kòman li ekri la, Fox FM. Ok, m fè rechèch la. Ok. La, ok, yo gentan ban mwen, men ni. Kòm m te telechaje l deja, ou menm w ap telechaje l, ok. M antre sou li, m ouvri l. Ok. Ok, lè w ouvri l, l ap prezante w li konsa. Konprann? La, se la ou prale sou sit ou prale a, sou sit ou pral telechaje mizik oubyen videyo a, sou navigatè. Sa w ap telechaje a, si w bezwen wè l, w ap klike sou telechajman, fichye. Sa w telechaje a, si w bezwen wè l, w ap jwenn li la. Ok. Ok, la m klike sou navigatè. Ok. Paj la tou prezante m YouTube, men l tou ban m mizik Trouble Boy la. Ok. Sa pral depan ou menm ki mizik w ap vle, ki mizik ou pral chèche pou telechaje l, sa pral depan ou menm. Kòm yo tou ban m Trouble Boy sa la, pa egzanp. Ok, te gen yon mizik Trouble Boy m te bezwen l. M potko download li, bon m klike la. M pral fè rechèch la. Ok, eskize m. Ok. Ok, ok. Kounye a l ap demare, ok, ok. Ok, men mizik la, yo tou prezante m li la. M ap annik klike sou mizik la. An menm tan mizik la play. Videyo a, eskize m. An menm tan li play. Y ap tou ba w aksè pou download mizik la oubyen videyo a la, ok. Ou menm w ap chwazi w klike sou telechaje. La l pral demare. Men l make chajman. Telechaje la, si w bezwen wè kote videyo ap telechaje, w ap klike sou 3 ti ba sa la, ok. Pasyante, ok, wè la, w ap klike la, ou prale nan telechajman, ou ka wè kijan l ap telechaje, wè. Ok, la, wè, malgre entènèt mwen pa si rapid, wè, entènèt la enpe lan la, wè jan l ap mache, byen rapid. Bon, eskize m wi pou piblisite sa, eskize m. Piblisite sa, yon piblisite ki trè chokant soti aplikasyon an. Nou pa bezwen enkyete nou, apre yon ti tan, piblisite sa prale. Pasyante silvouplè. Se toujou konsa. Pasyante pou mwen silvouplè. Ok, la m fèmen l. Ok, wè. Pandan ti tan sa l pran la, mizik la gentan fin, videyo a gentan fin telechaje, eskize m. Ok, e ti aplikasyon sa m t ap prezante nou. Ok, men la, si w bezwen mizik ou te telechaje, videyo a, eskize m, w ap wè l la. Men videyo a. Dakò, mèsi. Silvouplè, abòne a chanèl la pou nou pa pèdi pwochen videyo m pral lage yo. Jis, si nou renmen videyo a, j'aime li pou mwen e pataje l avèk zanmi nou, fanmi nou, jis pou yo ka wè videyo a. Ou menm ki gen yon zanmi w ki gen iPhone, ou kapab pataje ti videyo sa ba li. Men aplikasyon sa, li pa pou Android. Android gen lòt aplikasyon ki pi senp toujou. Men li pa pou Android, pou iPhone li ye. Mèsi a ou menm ki gad videyo a. Mèsi. Abòne a chanèl la.